Sitou pou moun ki nan biznis la. Sitou pou moun ki ke sa enterese yo, pa egzanp, pou yo konprann yon seri de bagay k ap pase nan etchenmay la. Ann ale, n ap share live la. Bonswa tout moun. Share le live, share le live. Boul glas, Loulou anfòm cheri, Loulou anfòm. Loulou anfòm. Ou fon mizik, ou fon videyo avèk mizik sa viendra, mèsi pou mizik sa bro. Ok, pa gen pwoblèm. Tag mwen si se sou TikTok, demare. Si se sou TikTok, just mention mwen ladann, epi men m ap fè rès la pou ou. M ap mete l. Depi m renmen l, byen sûr, paske m poste sa m renmen yo, men. Paske gen de moun ki just fè l byen. Gen de moun ki just fè bagay sa byen amò, man. So, se konsa m tou pwofite. M tou sèvi avè l pou marketing. Lè moun yo fè l byen. Se pa tout mwen poste, paske gen de moun ki pa konn pawòl yo, gen de moun ki eseye fè tout bagay. Toby Famous! Poze bòdè, wi, n ap sipòte Izolan, wi. Bon bagay, cheri. E alright, guys. So, mwen fè, si nou vle, yon bon ti tan, m ap reflechi kisa atis yo rele bòykotaj nan HMI. M ap reflechi, m ap gade pou m wè kisa yo antann pa bòykotaj, èske l egziste vre, èske l pa egziste, èske lè w gen yon bon pwodui yo ka bare w, èske fòk ou gen kolòn, paske gen yon bagay m pa t ko, m pa ko, m potko janm sou menm, mwen potko janm asimile mo sa a, paske sa se yon mo ke anpil jèn atis ki echwe oubyen anpil atis ki echwe itilize. Yo di w fòk ou gen kolòn nan HMI la, si w pa gen kolòn, ou p ap reyisi. So, wi, m sot manke mouri vre nan gym nan la talè a. Ok guys, so, mwen pran ti tan, m analize, m gade pakou m, mwen gade de bagay ke m sibi, mwen gade de bagay ke m te fè pou m te reyisi, m ap gad biznis lan aktyèlman, epi m vin konprann. Mwen konprann yon bann bagay k ap pase. Mwen konprann egzakteman ki enterè, ki bi. Mwen konprann jwèt la byen and m ap di wi gen bòykotaj. Wi genyen. Wi gon fòm de bòykotaj paske entènèt la vin tounen yon zam e avèk zam sa a ou ka fè sa w vle. Ou ka fè byen, ou ka fè mal, ou ka fè this, ou ka fè that. But! But! La seule chose c'est que se tankou m ta di w yon pati echèk oubyen yon pati damye oubyen chekè ke w ap jwe. Moun nan, ou deplase pyon, yo deplase pyon. Ou deplase pyon, yo deplase pyon. Sa vle di ke ou, otan ke gen moun ki ka ap ba ou lawout, otan ke gen de moun ki gen dwa petèt ap fè de estrateji kont ou, otan ke ou gen dwa pa gen plas nan yon makèt, paske sa pou nou konprann, se ke jan makèt la ye a, se pa nesesèman yon moun k ap bloke w, se pa nesesèman yon moun ki dèyè w k ap bòykote w, se pa nesesèman yon moun ki pa renmen w oubyen yon moun ki pa vle w pwogrese ki anpeche w pwogrese. Se mache a ki konsa. Se konsa men menm mwen entèprete l. Mentnan, sa ka rive ke ou se konpetitè dirèk yon nèg, nèg la vle detwi w. Sa ka rive ke w se konpetitè dirèk yon nèg, ke nèg la li menm l ap fè pye e men pou li menm li toujou devan. No doubt. Men an menm tan tou, jan sistèm mizik la ye a, jan mache nou an ye a, jan fonksyonman nou ye, jan nou konprann biznis, fè ke natirèlman kèlkeswa moun nan, gen de moun k ap pase mizè, gen de moun ki p ap pase mizè nan mizik. M pral eksplike klè sa m vle di a. Ban m kòmanse pa sa yo rele bòykotaj la. Premye reyalite pou nou konprann, sè ke si m ap pran manche konpa a, pa egzanp, manche konpa a genyen Nu Look, manche konpa a gen Klass, manche konpa a gen T-Vice, li gen Kai, li gen Vayb, li gen Kreyòl La, li gen Zenglen, li genyen Disip, li genyen Mass Konpa, li genyen Enposib, li genyen ki djaz m pa, li gen Ekip, li genyen name it. Gen omwen 15 a 20 djaz k ap goumen pou menm mache a, pou menm moun yo k soti, ok, Djakout, eksetera. Pou menm moun yo k soti, menm laj moun yo k soti, k ap vin jwe pou menm pwomotè yo, k ap jwe pou menm piblik la. Donk, li vin tounen egzak, bon, Gabèl, eksetera. Wi. Donk, kounye an, li vin tounen on gè de kiyès ke y ap bouk plis, paske tout moun dèyè kòb, tout moun ap chèche kòb. Donk, sa vle di kisa? Djaz ki gen pi bon rapò avèk pwomotè pa l, kòmanse pa fè pwomotè a konprann ke yo, se ekip nou ye, se nan ekip mwen ye, nou pa pral nan lòt ekip. Sa se premye bagay pou nou konprann la. Dezyèm bagay ki pral rive, se ke kounye an, djaz ki devan an, li pral kòmanse kreye pèsepsyon pa l. Li gen animatè pa l, li gen gwoup WhatsApp pa l, li gen zanmi pa l, li genyen relasyon pa l kounye an, li monte gwoup WhatsApp, yo gen sòlda sou entènèt, yo monte yon rezo, pa egzanp, yon rezo solid, yon rezo solid. Epi kounye an, ann di pa egzanp ke se nèg la k ap mennen. Pandan nèg la ap mennen an, misye pa vle pèsòn moun monte sou kòb li a ke l ap defann. Donk kisa l kòmanse pa fè? Se li k jwe pi byen. Paske si l ap fè kòb, li gen plis kòb pou l fè pwomosyon tou nan men l. Paske akwentans tout nèg pa menm. Premye sa pou nou konprann, kontak tout nèg pa menm. Gen de nèg ki gen kontak nèg ak kòb nan men yo, pa egzanp. So kounye a, gen de nèg tou, pa egzanp, ki gen akwentans, pa egzanp, yo byen plase, sa vle di, nan staff management nèg la, nèg la gen relasyon avèk sponsor, nèg la gen relasyon avèk klèb, nèg la gen relasyon avèk tout moun, nèg la yon nèg lari a li ye, nèg la konprann biznis la. Men kisa nèg yo fè? Nèg yo kòmanse ap travay sou pèsepsyon pa yo. Pèsepsyon pa yo vle di kisa? Djaz mwen pi bon. Se mwen k ap jwe pi byen. Djaz mwen an, aprè mwen menm, pa gen nèg k abiye pase m. Pa gen nèg ki gen moun pase m. Pa gen moun ki met moun deyò pase m. Epi kounye an, yo gen yon baz atravè yon gwoup WhatsApp ke yo reyini. Epi menm moun sa yo ap voye mesaj nan lòt gwoup. Y ap voye flayè. Mesye, djaz sa menn, bon bagay enposib li ye, djaz sa anraje nèt, djaz sa tout kote l pase se anraje, djaz sa bagay se li k ap mennen, se li k bò isit, se li k bò lòt bò. Bim! Lè nèg la fin kreye pèsepsyon sa kounye an, premye, dezyèm djòb li genyen se pou l pa kite yon lòt nèg rive pre l. Donk, kounye an l kòmanse pa di tèt li, shit! Ok, Kreyòl la pral sòti yon albòm la, si nou kite albòm sa pase, li pral kouvri nou mesye. So men kounye an, men kisa nou pral fè. Mesye, mesaj la men kisa l ye mesye. Mesaj la men kisa l ye. N ap kòmanse pa di pa egzanp, ah! Mesye sa Kreyòl la fè la, m pa konprann albòm nan. Pa al dirèk sou gwoup yo pou n al di bagay non, paske si nou di dirèk albòm nan pa bon, y ap konnen, pa egzanp, ke se, m pran egzanp lan, y ap konprann, y ap wè jwèt la klè, y ap konprann ke se fanatik k ap di bagay. Fò nou fè l yon jan klè pou nou jwe nan may moun yo. Se sa yo rele yo pral kreye yon pèsepsyon pou ou. Yo pral kòmanse pa di w, a m tande albòm nan, albòm nan pa, albòm nan pa di m, bon, pa konnen, li poko di m anyen. Lòt nèg yo di, bon, sa l fè la? Kèt, a, m pa konprann, m pa konprann Nu Look la non. Nu Look la, m pa konnen, bon, m pa konnen. Se pa bagay. Donk ou wè la, lè pa egzanp, ou genyen jan yo fè l, alò fò m di nou ke m pran tan m, mwen pran san m pou m analize l, paske m pase ladan l tou. Sa sot rive m avèk albòm mwen an la. Sa sot rive m avèk albòm mwen an. Djaz ki devan oubyen djaz k ap kreye pèsepsyon pou ou a, Nèg yo, yo travay antre yo, zanmi ede yo tou, se akwentans yo, se zanmi yo, e ou pa ka fè anyen pou sa, paske se just ke, kòm m ta di w sa la, se just biznis la nèg la ap defann, se just, se yon movèz konpetisyon. Se yon movèz konpetisyon ke l ye. Wi se yon movèz konpetisyon ke l ye. Men, ou pa ka di nèg la anyen, se kòb li l ap defann menn. Se djaz li l ap defann. Sa vle di, ou menm, ou gen pyon pa w pou deplase tou. Paske met nan tèt ou ke menm jan yo kreye pèsepsyon pou ou a, ou ka kreye pèsepsyon pa w. Menm jan yo gen zanmi an, ou gen zanmi tou. Menm jan yo gen kontak, ou gen kontak tou. Menm jan y ap jwe byen, w ap jwe byen tou. Menm jan yo gen mizik, w ap gen mizik tou. Donk, mentnan se tèt frèt li ye. Se pa bòykotaj la pou w wè, se konprann sa y ap fè a epi pou w reyaji pa rapò a sa. Èske nou konprann sa m ap di a? Sa vle di kisa? Èske a? Enben pa gen pwoblèm non. Si se, bon, m t ap prefere pita. Ok, gade, retire anndan an mwen. Vyann anndan. Ok, mèsi. So, se tankou m ta di w, lavi a se tankou yon game li ye. W ap toujou jwenn, se pa tout fwa ke lavi souri pou ou. Se pa tout fwa ke tout sa w ap fè ap mache d'un coup. Mentnan, lè w gen obstak, se pran san w, analize, gade byen epi pou w di tèt ou, kèt, ok, men kisa yo fè m, men kisa k ap rive, pou w konprann li, epi w ale. M pral eksplike nou klè kisa k sot rive, pa egzanp, Kreyòl la avèk albòm nan. Li klè. Mache a ankò yon fwa se yon mache tou piti li ye, pa gen plas pou 2 djaz mennen. Sa vle di yon fwa ke Enposib devan, malgre ke menm mwen t ap fè reklam pou Enposib wi timoun, malgre ke lè Enposib ap parèt, ke nou, bon, m pa bezwen di nou anyen, nou te wè l. Enben, li nòmal kounye an ke lè Enposib vin wè ke djaz li ap mache, ke albòm nan mache, li lage a yon epòk, premye avantaj ke l genyen, ke pèsonn moun pa lage, mizik yo bèl, mizik y ap fè siksè, mizik yo bon, premye sa nèg yo gen pou yo fè, se pou yo kreye pèsepsyon pou djaz yo. Sa vle di tout kote n pase, nou full, nou plen, anmwey, men djaz la, woy bagay, epi fanatik ap bat, ap debat, y ap voye, yo monte ekip, ekip animatè, ekip operatè, ekip fanatik, yo monte gwoup WhatsApp, yo monte tout afè yo, y ap jere biznis pa yo. Se nòmal. Men mentnan, konprann byen, yon animatè ki se zanmi, ki gen akwentans avèk nèg yo, men se nòmal ke l pa jwe Kreyòl la. Paske se avèk nèg yo l fè kòb. On zanmi ki gen kat vip l, ki gen relasyon avèk chantè, ki gen relasyon a mizisyen, ki gen relasyon avèk kibòdis, ki se fanm ni, ki se whatever, men w pa ka mande l pou l pa fè djòlè pou bagay pa l, se akwentans li, se relasyon l, se djaz li. Lè w, pa egzanp, ou bay nèg la de twa vip pou l vin nan yon bal, li pa peye bal. Sitou sa nèg yo fè pou nou konprann sa m ap di nou an. E sa a se pou jèn atis yo sitou. Pou nou konprann li se ke li fasil pou nou fè l. Li fasil pou nou fè l tou. Fòk nou fè l tou. Se pa anyen ke, se pa anyen de mechan ke l ye. Se just yon estrateji ke l ye. Mentnan sa k ap fèt la, se lè moun yo kòmanse detwi w, yo sèvi avè l pou yo detwi w. Tankou a, albòm nan pa bon, a nèg sa yo menn, yo, m pap ba w manti menn, nèg yo vin granmoun amò menn, nèg yo, ou konn sa k al rive kreyòl la, kreyòl la vyeyi. Swiv pou n wè, n ap wè sou entènèt la, depi kèk jou, tout moun granmoun, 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 granmoun. Se sa yo rele yon pèsepsyon. Plis y ap di m granmoun, plis y ap di m granmoun, plis m ap ba yo frechè. Plis y ap, paske fò w kontrekare l. Èske nou konprann sa m ap di nou an? An, alò kòmsi m ta di w mwen nan biznis, yo pa janm di Richie granmoun, yo pa janm di Tropicana granmoun, yo pa janm di Septen granmoun, epi pou nou konprann kòmsi ke out of nowhere, tout moun ap di kreyòl la, e, gèt Ti Joe, mesye gad yon nèg granmoun mesye. Se yo kòmanse di l, yo kòmanse di l, epi w ap repete l. Poukisa? Men kijan pèsepsyon fèt. Ou monte yon baz a 10 moun. Tande byen sa m pral di nou an. Ou monte yon baz a 10 moun. Chak 10 moun sa yo gen 2 kont, sa fè 20 moun. Tande byen. Epi, ann di pa egzanp yon djaz gen yon albòm ki sòti. Epi premye moun nan di, a, albòm nan pa bon. Dezyèm nan di, menm nèg yo wi k ap fè sa sou kont pa yo wi. Dezyèm nan, a, yon albòm foto sa ye. Twazyèm nan di, Tout rès kòmantè yo ap negatif paske tout moun ap swiv. Se sa yo rele yo kreye yon pèsepsyon pou ou. Èske nou konprann sa m ap di a? Se menm jan an, Paska ke nou wè tout moun ap vandalize, ti nèg la pa fè nou anyen. Ti nèg la, misye ap fè ti mizik li menn, misye just ap fè mizik pou yon kategori laj ki pi ba ke moun ki sou entènèt yo. Paske pa bliye, Paska ap chante pou teenager a lepòk. Li t ap chante pou teenager, timoun 13, 14, 15 an. Timoun 13, 14, 15 an poko gen tout entènèt sa. Nou menm ki anba live la, se de moun 17, 18 an and up ke nou ye. Nou menm nou nan Roody, nou nan Kadilak, nou nan Kreyòl la, nou nan T-Vice, nou nan tout happening k ap pase. Èske nou konprann? Ki sa k vin rive? Sa k vin rive se ke se yon nèg ki gade, li wè potansyèl Paska, li wè misye chante byen, li wè misye ap danse, epi l do di tèt li kèt, misye bèl ti gason, misye gen vwa, misye konn danse, si nou kite misye pran, se sa wi, si nou kite misye pran, nou kaka. Men sa n ap fè, ann bòykote l depi atè. Men sa se yon atis ki fè l, se yon manadjè ki kalkile l avèk yon gwoup atis, avèk yon gwoup zanmi. Epi yo kòmanse di, masisi, Pascal pa konn, Pascal sesi, mennaj ou fè Pascal pou ou deja, sesi sela, bagay, epi w ap wè l tout kote. Èske nou sonje menm nan manifestasyon yon lè gen yon nèg k ap make, ki make aba Paska? Se sa yo rele pèsepsyon, yo travay pèsepsyon an pou ou. Èske nou konprann sa m ap di a? Enben se menm jan an, yo ka kreye pèsepsyon an pou nenpòt ki moun, a nenpòt ki sa. E sa, politik la itilize l tou. Sa vle di politik la gen dwa chwazi yon nèg epi yo di, ok, nou pral detwi misye avèk yon bagay byen senp wi, vòlè. Epi tout moun kòmanse di, ah, gèt manman w vòlè, gèt manman w vòlè, gèt manman w vòlè. 10 nèg ki kòmanse, 10 moun ki kòmanse l. Epi tout piblik la ap swiv, paske piblik sa a se konsa l ye. E sa, se pa yon bagay ke Ayisyen genyen non. Se partout dans le monde. Menm Trump, yo travay yon pèsepsyon pou Trump. Menm Trump, menm Donald Trump, yo lage yon pèsepsyon nan bouda l. Sa vle di, misye pa vle wè moun, misye dis, misye, n ap wè, depi misye fè yon deklarasyon, yo pran l, yo mime l, yo lage ti bout videyo, yo fè mizik sou misye, yo montre w misye pa konn danse, yo montre w yon blag avèk yon ti bebe pou bay, y ap travay mind ou, y ap travay pèsepsyon pou yo montre w ke nèg sa se pi gwo dyab ki genyen, se pi gwo dis, se pi gwo dat. Donk, travay sa li fasil pou fèt. Li fasil pou fèt, e ou menm tou kòm jèn atis fòk ou konnen tou lè y ap fè sa men ki pyon pou w deplase. M pral ba nou kreyòl la byen senp. Kreyòl la m gen ekip animatè. Se rete m rete m wè gen de animatè k pa jwe mizik mwen. Se rete m rete mwen wè pa egzanp gen de pwomotè ki just di w a kreyòl la p ap mache. Se rete m rete epi m wè e de gwoup zanmi nan WhatsApp k ap di a mesye m pa konprann anyen menn kreyòl la. Moun kòmanse ap di mesye m pa konprann anyen menn. Oh ok èske l bon la kounya? Èske l bon? Ok wi guys se rete m rete m wè moun kòmanse ap di men premye fwa m wè sa premye fwa m wè sa nan vi m yon album sòti album nan poko gen yon semèn deyò. Kòman w fè konnen se yon bagay bon oubyen se yon bagay pa bon nan yon semèn? Li klè. Pa egzanp, nou konn ap wè, pa egzanp, lè atis sòti albòm, ou p ap janm wè yon atis, pa egzanp, poste mizik lòt atis la. Nou pa konn wè sa? Nou pa konn wè, pa egzanp, enben, ou konn sa k pase, se konpetisyon an. Se konpetisyon an. Sa vle di kisa? Si nèg la voye w monte, ou pral pran plas li, so l p ap voye w monte. Senp. Sèl moun ki fè sa, rele Ti Josely. N ap wè m fè yon live IG, m ap benyen la, m ap jwe mizik enposib. I don't care. Poukisa? Paske m Ti Josely deja. So m pa care si yon lòt nèg devan. Paske biznis la se konsa l ye, ou pa ka devan tout tan. Le jou w devan tout tan, apre 5 an, apre 10 an w p ap egziste ankò. Gade Djakout, gade mizè Djakout ap pase la. Premye baf Djakout pran, Djakout tou down. E m pral di nou yon bagay, li pral difisil pou Djakout releve. Poukisa? Paske Djakout fè 15 an ap domine yon makèt. Sa pral rive Klass, sa pral rive New Look kanmenm. Pa gen pa gen manti ladann. Sa di ke nèg yo ap toujou pwodui, w ap toujou gen bèl mizik, men gen yon lòt vag k ap vini e se nòmal ke vag Enposib la vini tou. Paske mwen gentan Ti Joe man. Mwen gentan nèg ki fè tout sa m kapab nan biznis la pou m te make jenerasyon m. So m pa gen pou m goumen. Donk mentnan, sa pou nou konprann. Wi bòykotaj la egziste. Men pa jan nou konprann li a, pa jan nou wè l la. Paske n ap naje nan, n ap patoje si nou vle. Nan bòykotaj la, nou menm n ap patisipe ladan l, men nou pa konnen si se patisipe n ap patisipe, paske n ap swiv yon pèsepsyon ke yo bay. M pral eksplike nou kisa k pèsepsyon. Ou wè pèsepsyon? Ou ka kreye pèsepsyon pa w. Lè m gade m wè pa egzanp animatè pa jwe mizik mwen, ou konn kisa m fè timoun? M ale,